Nou pa dakò. Nou pa dakò. Nou pa dakò. Nou pa dakò avèk disunity. Nou pa dakò avèk corruption. Nou pa dakò avèk anarchy. Nou pa dakò avèk egos. Nou pa dakò avèk pride. Nou pa dakò. Nou pa dakò. Nou pa dakò se on mouvman nou tout enkli ladan. Se on mouvman kote n ap kriye pou nou di nou menm nan dyaspora, nou pa dakò kòman pitit nou ap viv anba a. Lavyolans, kidnaping, vòl, peyi an de jou an jou ap vin pli mal. Nou pa dakò with the gun flow killing our brothers and sisters. There's no time for selfishness. Nou pa dakò. Kidnapping, nou pa dakò. Nou pa dakò pou y ap tiye polis. Nou pa dakò rapings, nou pa dakò killings, nou pa dakò lack of resources. Nou menm etranje dyaspora pa ka al nan peyi nou paske gen twòp kidnaping. Nou pa dakò moun ki grangou nan lari an. Nou pa dakò all of the problems Haiti is facing right now. Nou pa dakò. Se on mouvman kote se nou ki involve. Nou pa dakò. Nou pa dakò sa k ap fèt an Ayiti a. Nou pa dakò, li lè li tan pou sa chanje. Nou pa dakò, se on mouvman pou kanpe avè nou. Se on mouvman nou tout alawonnbadè k ap viv nan tout kote nan kwen peyi a. Nou pa dakò, dyaspora di non, li lè li tan pou gon chanjman Ayiti. Nou pa dakò. Nou pa dakò. Nou pa dakò.